moun, non pa m se Wisner Mercilus. Nou reprezante Just Migration ki se yon chanèl k ap pote tout enfòmasyon ki enpòtan pou ou sou kesyon regilarizasyon migratwa. Donk nan videyo sa a, se yon videyo k ap trè kout, kote ke nou vin di w si w te gen randevou ke ou pèdi apati de 29 fevriye pou rive 11 mas, dat pou w pase depoze a li deja sòti. Ok, OIM pibliye kalandriye an e antre premyè jiyè rive 24 jiyè 2024 lan, moun sa yo ap gen chans depoze. Donk, m pa ka kòmsi di w kilè pou pase egzat, paske fòk ou konsilte kalandriye a pa rapò avèk dat ou te gen randevou an, pou konnen ki jou ou dwe pase. Ok? Donk, sou kèlkeswa platfòm w ap gade videyo sa a, pa bliye pou abone avèk platfòm nan pou nou ka pote bon jan videyo pou ou ki gen rapò avèk enfòmasyon sa yo ke w ap bezwen souvan. Kesyon randevou, kesyon regwoupman familyal, lèt envitasyon, pa bliye tou pou w kontakte nou epi n ap ba ou sèvis rapid. Mèsi e a la pwochèn!